paran mwen di w tout bagay. Non. Non, mwen pa di w tout bagay. Si paran mwen te di w tout bagay, fò l te ka di w ke pitit la pa la ankò. E fò l te ka di w tou nan ki kondisyon ke pitit la pa la. E fò l te ka oze di w ke kòman Anbachal fè fou. Èske w konprann? Men li pa fasil. Moun ki ka siveye w la se Bondye. Se Bondye ki ka konnen kisa w ap fè ak kisa w pap fè. Imajine w, si yon nèg ta gen chans pran tan w ap veye yon fi, ou ta gen chans kòmsi jwenn fi a nan yon bagay l ap fè, ou te ka tou mouri. Si koulyè a, Landy ap pale avè w, wi. Landy a di pa fout manyen l, pa fout sesi, pa fout sela. Mwen menm, m mete kò m alyè, paske m pa bezwen pè pou jenn fanm vin leve m frape atè, pou moun vin bat mwen nan vye bout jou pa m nan. Alèkile, si w pa t ko konèt sa, enben kounya m ap di w sa. Depi w wè w fin gate sa, menm lè w te gen ide malfektè, ou p ap malfektè. Menm lè w te anvi tchwe moun, ou p ap tchwe moun, ou konprann? Menm lè w ta site non nan chat pa cha, ou pral konvèti, ou konprann? Lè konsa, w ap, w ap, w ap chant, w ap, w ap tankou yon moun. Ou pale kwek, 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 ou pale tankou mayi k ap pete nan chodyè. M konnen depi y ap pale de Bondye, ou p ap alèz. Sa di mwen! Bon mwen bon si arebò ta vin dekouvri yon bagay la mezanmi kisa map fè? Fè ti mouda, monchè, bagay la banm kalkilatris vre wi. Pase sa k fè m di w bagay la banm kalkilatris, pase m ap reflechi si arebò ta vini konn bagay sa a e m pa gen lajan nan men mwen, kisa m ap fè? Si w pa sa, m a di w sa. Si w pa sa, m a di w sa. Anba la dya, dyab la. La la. Chita, chita, tande. Anba la dya, dyab la. M ap mont. M ap desann. Ah! Kare kou laba.